Pou li make prezans li sou latè. Estè te rèn, men li potko janm konnen se li ki ta pral sove pèp la nan sitiyasyon difisil ke li t ap rive. Enben, se konsa, ou menm ou gen manda pou make prezans ou sou latè. Lè w fin ale pou yo di kèt, te gen yon lòv isiba, te gen yon lòv sou latè. Se vre misye mouri, men misye te yon bon moun. Se vre misye te mouri, men li te fè sa, li te fè sa. E nan Ezekyèl chapit 33, e Bondye ap di Ezekyèl, Mwen plase w sou tèt pèp la kòm santinèl. Li di, M plase w kòm santinèl pou anonse chak fwa ènmi ap vini sou pèp la. Li di, lè ènmi ap vini, w ap gen manda pou sone twonpèt pou di pèp la ènmi nan wout. Li di, si lè ou anonse twonpèt, pèp la pa lese yo avèti, yo rete nan sa y ap fè a, ènmi touye yo, san yo ap tonbe sou pwòp tèt yo ankò. Men li di, si pandan w sone twonpèt, si ènmi ap vini, ou pa sone twonpèt, tout moun nèt ki mouri, yo menm y ap tonbe sou kont ou, paske w pa fè travay ou dwe fè a. Maten an, m ap di w kòm santinèl, Bondye plase w sou latè pou w pwoteje tèt ou e pou w pwoteje lòt moun. Kòm santinèl, Bondye plase w sou latè pou w sove tèt ou, pou w sove lòt moun. E se sa k fè, nan sijè sa a, nou di santinèl la ak tan pou li make prezans li sou latè. Pou make prezans ou sou latè, li mande w yon pil, yon pil, anpil, anpil, anpil travay. Paske avan menm jodi a ou vin gen kapasite pou ede yon moun, ou te fè yon pil tan petèt moun t ap imilye w. Ou ta gen rezon pou w pa ede pyès moun. Men piske gen yon pil moun ki anba w pou responsab, ou oblije bliye si yo t ap imilye w pou soutyen moun. Nan wout levanjil la, nou jwenn anpil moun ki fè efò e lè yo kite latè, yo make prezans yo. Bib la di, te gen yon nonm yo rele Abraram. Jamè m poko janm jwenn yon legliz ki fè ennan k ap priye ki pa di le Dieu d'Abraham. Ennan, pou yon legliz fè ennan pou omwen yon sèvitè anndan legliz la pa prete yon tan pou di, Bondye Abraram nan m apwoche devan se paske Abraram te fè non l sou latè. Men m ap di w tou, se ou pa ka make, ou p ap make non sèlman pozitif, w ap make non kanmenm sou latè kèlkeswa chemen w chwazi. Kèlkeswa chemen w chwazi, w ap kite non w on kote. Bib la di te gen yon ti nonm yo rele Kayen, pandan li menm ak frè li ap ofri ofrann, frè l te chwazi ofri Bondye bagay ki gen valè, e li menm li t ap ofri Bondye bagay li pa bezwen. Men lè l wè Bondye jete yon rega sou ofrann frè l, li touye frè l, e non l rete kòm kriminèl sou latè. Sa vle di, pandan nou di nan sijè a se santinèl la ak tan pou li make prezans li sou latè, kèlkeswa koulè w chwazi nan vi a, w ap ekri non w kanmenm. Sa k pi tris la, e se li k pi bèl an menm tan, kèlkeswa kote w ekri non w dan letènite, kèlkeswa kote w ekri non w dan letan, dan letènite, l pral bay yon rezilta. Si isiba, sou latè, w ap make non w nan bon bagay, w ap make non w pou fè Bondye plezi, dan letènite, ou pral jwenn yon kouwòn paske sou latè w t ap fè byen. Ou pral resevwa yon kouwòn pandan Mèt la pral di, Vini, paske sou latè w t ap travay. Sou latè w te tande lè m kriye, ou te wè lè m grangou, ou te wè lè m te swaf, ou te tande lè m kriye e w te siye dlo nan je m. Men kouwòn pou byen w te fè yo. Men si w kontinye fè mal, w ap rann mal pou mal, chak sa yo fè w, ou remèt li tou, chak kout pwen yo ba ou, ou pete yon jan yon lòt pou w ka pwoteje tèt ou, w ap make non w kòm moun ki le meyè vanjè sou latè, e lè w rive yo pral di, men kote ki te rezève pou ou, paske sou latè w t on kriminèl. Sa vle di, li enpòtan maten an pou w chwazi kòm santinèl ki mak w ap kite sou latè. Nan vi nou chak, gon moun ki kite yon mak. Nan vi nou chak, gon moun ki ekri nan vi nou. Si n pran ti tan pou n reflechi, n ap wè gon moun ki te fè n yon byen, yon byen n p ap janm bliye. Si n pran ti tan pase, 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 konsa tou n ap wè gon moun ki fè nou mal, sa fè n mal jis kounye a. Men maten an m pa vin voye w al fè moun mal pou make non w, paske m di lè w fè moun mal sou latè, w ap jwenn. Menm si sou latè w ap kòmanse santi l wi, men dan letènite bagay la pral pi tris pase. Tout sa w ap fè nèt dan letan, tout sa w ap fè sou latè, dan letan, dan letènite, gon yon ti aparèy k ap anrejistre e k pral bay rezilta pita. Yo di aprè lanmò tout bagay fini, o frè a ale vre. Men kamera pral deklannche sou frè a, li dekonekte men ekran pral parèt pou di mon frè men kòman sa te ye sou latè. E maten an m ap di pou santinèl la make tan l sou latè, l ap bezwen lafwa pou l make tan l. Estè di, Madoche di Estè, sa k di w, difikilte w te, manman w ki mouri a, ou pa t gen moun pou pran w, m leve w, m pase mizè avè w e w vin rèn, se pa t pou w te byen manje sèlman, men tan sa a, difikilte sa a w anfas li a, ou vin rèn pou li. Kantite moun yo di yo pral touye, lèt sa k pral rive nan men wa pou bay lòd pou touye tout moun yo, se pou sa w te rèn. Ou pa t rèn pou al byen manje ase, men w te rèn pou pwoteje nou anba difikilte sa. Ebyen sa k fè m ap di gen maladi w genyen, li vini menm pou ogmante lafwa w paske w oblije kanpe kòm santinèl pou ou menm. Anpil fwa nou pa vle dakò lè se kay nou bagay yo vini, paske nou te plis vle al wè lòt yo nan difikilte a. Pafwa Bondye vle mete n kanpe kòm santinèl pou pwòp tèt nou, paske dèyè rezilta nou pral bay la gon moun k ap chanje. Pafwa anndan maladi a Bondye vle w kanpe kòm santinèl pa lafwa pou jiskas pou jis pou yon moun ka di sètènman entèl pa t gen moun men li te konte sou Bondye l al geri. Bondye sa genlè gon bagay serye ladan l. Men ou menm ou pa ta vle se ou k pou malad, ou pa ta vle se ou k pou grangou, ou ta plis vle se ou k pou gen manje pou moun vin ede w. Men Bondye vle se ou k pou grangou pou w ka fè yon priyè de fwa pou lòt moun yo ka manje. Santinèl la nan tan li bezwen lafwa pou l make prezans li. Santinèl la lè tout moun fin pèdi espwa, lè tout moun bay vag, li bezwen kanpe li di m gen espwa, Bondye ap voye kòbo a nan mezon. Pandan tout moun pa wè kote pou yo pase, santinèl la kwè gon wout, paske l gon je odesi de tout de grenn je Bondye te bay yo ki wè bagay la yon lòt jan. Sa k fè Bondye di Ezekyèl, si santinèl la wè pwoblèm, li wè traka ap vini, l pa anonse l, tout moun ki soufri sou kont pwoblèm nan sou kont li. Sa k fè gen manman Bondye mete l tankou santinèl sou kont pitit li, men l lage yo. Li wè pwoblèm nan, li wè jan bagay la prale la, li ta dwe fon po, enpozisyon dèyè men, li ta dwe fon reyinyon, li ta dwe fon chita pale, li pa di anyen, epi tout timoun echwe, li di se dyab, se pa dyab. Se paske Bondye te plase w kòm santinèl pou rele apre yo, ou pa t rele apre yo, tout sou kont ou. Se pa de moun nan mitan nou lafwa ke w pa egzèse fè pèdi, paske Bondye t ap tann kòm santinèl ou egzèse zam sa ki se lafwa pou pwoteje yo anndan sitiyasyon yo ye a. Men piske w pa t rekonèt ou se yon santinèl ki dwe make tan w pa lafwa anndan vi yon moun, ou kite tout bagay pase. Tout moun ap plenyen, w ap plenyen tou. Santinèl la pa ka plenyen. Nelson Mandela te di, On lidè pa demisyone nan moman kriz. Nelson Mandela di menm si tout moun nèt ap kriye, lidè a fè figi l byen di menm si anndan l gen plis dlo ke tout moun, li kanpe. Paske l s on santinèl, si l kriye, sa k ap pwoteje moun yo, sa k ap wè pou moun yo? Bon, si lidè a boule atè. Anndan kriz la, lidè a boule. Tout moun ap boule, lidè a boule. Sa k ap pwoteje moun yo, sa k ap wè pou moun yo? Lidè a se je moun yo. M konn di sa, e dèyè pastè Chakis petèt se premye fwa m toujou di sa nan ministè dadorasyon an, gon syans anndan legliz la ki rele chakitoloji. Depi w rive etidye chakitoloji ou pase. M toujou di moun yo sa, depi w ka konprann omwen yon aspè nan figi pastè Chak ou pase. Pase menm si bagay la rèd, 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 bon si nan biwo a pastè wè l rèd konn rive sou chè a. Pa mande lè l lakay li kòman l ap ye, men lè l rive sou chè a, bagay la amelyore. Se sa on lidè paske li rekonèt si l ta di l menm jan yo di l sou WhatsApp la. Genlè se nan traktè k t ap vin pran nou voye nan baskil al depoze n lakay nou paske nou tout t ap tablèt nèt. Men l rekonèt yo mete l la pou l pwoteje nou, pou pwoteje eta moral nou epi l kanpe anfas sitiyasyon an. M pa bezwen konn kijan l ye lè l lakay li, men lè l la l kanpe. E kòm santinèl anndan legliz la, Bondye mete nou lè sa pi grav pou n kanpe. Gen moun, poutan, ou pral sezi sa m pral di la, gen moun nan fanmi l, se pa manman l Bondye mete se li kòm santinèl. Se li Bondye plase kòm santinèl pou kouvri fanmi l. Men, konbyen nan nou, paske n pa gen lafwa pou fè anyen nan vi nou, ki rann moun soufri gaz jodi a? Paske te gen manje, Bondye te jis vle lafwa pou manje vini. Si pou tout moun fò yo y al nan mache a y al achte, gon grenn moun pou kòb la vini se priye pou l priye. Nan moman sa menm. Gen moman Bondye vle se priye pou priye pou kòb la vini. Ou pa priye kòb la pa vini. Dimansyon sa ou pap touswit konprann li. Men al gade kòb sa, sa Madoche di Estè. Sa k di w se pa pou tan sa ou vin rèn. Ou panse se yon jwèt Bondye ap fin monte avè w non. Bondye ap tann ou pi wo paske gon bagay li bezwen w fè. Se ou k pou fè. An jan w wè Bondye ap monte avè w la, se pa pou vin fè zizi paske gon ka k ap rive se ou k pou kanpe. Sa k fè Bondye di Ezekyèl, si santinèl la wè pwoblèm nan li pa anonse l, ki ou mèt pa anonse l, sa pa rezilta, tout moun ap mouri sou kont ou. Sa fè gen moun k ap soufri nan fanmi nou sou kont nou. Paske Bondye met onksyon nesesè anndan l pou l te geri yo. Men piske w pa gen lafwa, w pa kwè ou ka geri yo, maladi ap manje yo e y ap mouri yonn pa yonn. Yo di maladi sa ereditè, manti. Se paske Bondye plase w kòm santinèl, ou pa rekonèt ou kòm santinèl. Ou san lafwa. Lè w ale, w al kriye tou. Tout moun ap kriye, w ap kriye. Poutan Bondye voye w pou kanpe pa lafwa pou di m rekòmande maladi sa kite fanmi m. E menm si tout moun di se la papa m pase pou di mwen m kwè gon espwa. Menm si pyès moun pa wè kot gerizon ap soti pou di m kwè nan Bondye m nan, le gran Jehovah Rapha ke m ap sèvi gen gerizon lakay li. Men piske se pa sa w fè, kòm santinèl ou rate misyon e finalman tout moun sa yo pase sou konsyans ou. E dezyèm eleman ke santinèl la pral bezwen pou l make tan l, se la pèseverans. Nou bezwen pèseverans malgre tout moun prese, malgre tout moun pa ka tann ankò, men nou bezwen pèseverans pou di nou chita tann, Bondye pap an reta. Gen de kalite k kay lòm, gen de eleman ki kay lòm ki pa kay Bondye, absan ak anreta. Bondye poko janm absan ni li poko janm anreta. Lè Laza mouri, lè Jezi Kris vini, Mat ak Mari konprann Jezi Kris vini anreta. Yo di, Mèt, si ou te la, frè m nan pa t ap mouri. Paske Mat ak Mari, yo pretann Jezi Kris anreta. Men Mèt la pa ka anreta. Nan ka li gen kontwòl tan ak sikonstans. Se li, li pa ni absan ni anreta nan ka Laza, se paske li pral fè yon bagay ki poko janm fèt sou latè. Sa k fè m di w pran pasyans. Ret tann. Just ret tann. Menm si tout moun panse se egare w ye, jan tout moun ap, non, ret tann. E se gon bagay ekstraòdinè k pral fèt anndan sa a, gon bagay, pa prese, paske gon bagay ki poko janm fèt avan w l ap fèt nan fanmi w, chita. Menm si w wè tout moun prale, kite yo ale, chita. Yo di, men mèt, si jamè lè l te voye rele w la, ou te vini, misye pa t ap mouri. Jezi Kris di, kote n antere l? Yo di, al santi deja. Jezi di, se pa sa m mande, kote n mete l? E lè Jezi Kris rive, l di, woule wòch la. Yo pa kwè nan bagay ekstraòdinè paske yo poko wè l, men l pral fèt paske se lè l ki rive. Jezi Kris rele Laza, epi l di, deplwaye, mache, mennen l lakay. Sa k fè m di w chita, tann, chita. Ou pa ka santinèl w ap vole, w tankou ti mouch w ap vole, chita. Santinèl la pa ka, fò w gen kontwòl tèt ou. Menm si pèp la ap kouri, santinèl la oblije chita sou tèt montay la pou l kontwole ènmi l pa ka kouri. Sa k fè, depi se pa de nan nou malgre legliz la nou pèdi kontwòl nanm nou pase nan fole. Nou tande lajan isi n ale, nou tande manje isi n ale, nou fou. Mèt la mande w chita kòm santinèl, se ou pou gen kontwòl la. Se pa sitiyasyon pou kontwole w. Kòm santinèl, se ou pou gen kontwòl sitiyasyon. Se pa pou san rezon, otrefwa, nan anpi lontan yo te konn mete santinèl la sou tèt vil la, pase menm si Ènmi a kèlke distans, fò l gen kontwòl. Ènmi an, se li ki domine ènmi an. E maten an, m vle di w, kòm santinèl, ou pa ka prese. Kòm santinèl, ou pa ka cho konsa. Poze. Chita tann. Paske gon bagay ekstraòdinè ki pral fèt. Se nan pasyans l ap fèt. M toujou pran egzanp sa, admettons ke nou ta gen randevou n al manje nan yon fèt. Epi nou ta sot depi Dèlma, n ap monte apye, epi n t ap vin manje isi a. Epi yon moun ki ta rive nan koub la, l ap wè machann pate a, ò se la l ap vini. Epi l di, bon, m mache lontan, m tande, a kilè manje a lwen nou, ban m pran de marinad. Epi l ta chita, l met marinad nan vant li. Met marinad, met marinad, epi l pran senk gout dlo. A, sa vle di, menm si wout la long, li gen bagay, wi, pou l monte, pou l pran wout la. Menm si n ap plenyen. Epi apre l fin fè marinad la, lè l fin pran koup la, l di, e la n prale, kay krèm sa w wè a. E la fèt la ye. Bondye beni sèvitè. Nou ta gen pou n vin nan yon fèt. N ap sot Dèlma, n monte apye nèt. Epi lè w rive nan koub la, la kot machann marinad la konn chita, gon byenneme ki pa ka tann, ki di ban m pran fon kanpe mwen, m pa kapab ankò non. Dat nou di m m ap mache la, ban m pran de marinad. Epi l rale yon 25 goud, li pran 25 goud marinad. Epi l pran 5 goud, li pran 3 dlo, l konplè. Menm si n ap plenyen, l pa gen pou l plenyen. Epi lè l fin fè koub la, yo di, men, wè kay krèm sa la n pral vin nan fèt. Vant plen, men l rive nan fèt la. Pa gen posiblite de la a la pou 3 marinad fann. Epi lè, sa poko anyen. Mwen, pèseverans la pral kòmanse kale l. Men l poko anyen. Lè l rive, yo di, bon, fèt sa, nou p ap fè seyans pale anpil. N ap tou sèvi. Entèdi pyès moun p ap soti a anyen. Pa gen pale anpil, pa gen moun k ap vin ni danse ni chante. Se fèt sa, se manje n ap manje. Tout moun ap manje, entèdi. On sirèt p ap kite pòt la. Epi men lòm nan plen marinad anndan l, li gade men lazanya, men poul boure, men pwason boukannen. Pa gen kote menm pou yon bannann peze antre, paske l sot fenk sot pran 25 goud marinad. Men kantite regrèt pral gen anndan l paske l jis pa t ka pèsevere pou l rive la. Se pa de nan nou kòm santinèl Bondye plase, mank de pèseverans met dlo nan je nou. Se pa de nan nou malgre se nou Bondye te bay revelasyon di li pral lwen avè n, gon kote li rive li chita. E n bay vag, paske n pa ka mache ankò. Se pa ou k ap mennen tèt ou, ou gon moun k ap mennen w. Kòm kretyen, se pa ou k ap mennen tèt ou, ou gon moun k ap mennen w. Kòm santinèl, se pa ou k ap kòmande, ou gon chèf sou tèt ou. Se santinèl yo plase w, yo pa plase w chèf lame. Santinèl ou ye sou tè. Sou latè se santinèl nou ye. Lame a se lame selès anlè l ye. Pran tan w, pran san w. Kòm santinèl, m te di sa, m ap redi l ankò, ou pa ka tankou ti mouch k ap vole. Fò w gen kontwòl ou. Fò w gen kontwòl ou. Yo di lè yon sèpan ap travèse lari, anvan menm li foure kò l, li foure tèt li. Li gade, pa gen moun, men m ap gentan travèse. Ebyen sa w gen ou prese konsa? Pa santi w twò prese? A foli ou prese, ou pa santi w pèdi misyon kòm santinèl? Ou pa santi w ap pèdi anpil moun tou? Gen twòp moun ki t ap swiv ou ma sè. Gen twòp moun ki t ap swiv ou mon frè, ou oblije fè w kanpe, pran san w. W ap pèdi twòp moun, poze! E repanse, rekalkile pou èske w nan pozisyon w kòm santinèl. Èske w pa desann kite pòs santinèl ou antre nan foul la. Paske konpòtman sa w genyen w cho cho a, se konpòtman foul la li ye, li pa konpòtman santinèl la. Santinèl la e tèt frèt l aji. Fò w poze. Pran ti tan. pa ka apresye l konsa. Santinèl la, Bondye di santinèl la, lè tout moun yo fin mouri, si se pa t ou, si te ou, pa t ou te di yo fè yon ti tann, fè yon poze. Si w pa t janm di yo fè yon poze, y al mouri pi devan. Se sou kont ou. Manman pitit, ou twò cho pou timoun yo marye. Pa pouse do yo, men di yo fè yon ti tann. Nou voye yo al chache lajan twòp. Se sa k fè yo fè zanmi yo pa di nou. Pase chak kon leve w plenyen, nou menm nou pap janm vin ak kòb nan kay sa, dat m ap redi tann. Sa k fè Bondye te kite w pase yon etap difisil pou w te ka kwit ou menm pou w vin di yo lavi a pa fasil. Se poutèt sa Bondye te kite w pase moman difisil yo, pou w te ka di yo lavi a pa fasil. Timoun pran san nou pou nou rive. M sonje lè m al poze nan bakaloreya twazyèm fwa m pa pase, epi pastè di m, nou nan wout la, nou sòti, pastè di sa k pase, m di a. Epi pastè di, jan di nou wè la, jan di n ale kat fwa. Epi m santi se yon sewòm k antre anndan m, m di ok, kounye a m pa gen pwoblèm. Se pa mwen, se pa sèl mwen ki pa ale ki pa pase. Men, imajine w pastè te di, monchè, ou genlè pa etidye menm ou menm, ki jan w fè dat ou? Men pastè di m, Chandine wè la, Chandine fè plizyè vwayaj. Lè l di m Chandine fè plizyè vwayaj, m santi m poko fin vwayaje nan bakaloreya. Pastè pa tou di m pèsevere non, men sa l di m nan ansenye m pèseverans fò m tann. E kounye a, papye yo kouche, yo legalize, yo kouche. Paske jis premye moun ki mande m si m pase, se pastè, e premye mesaj la mande m pou m tann. Paske gen yon moun ki fè plis pase m. Ou pa ka cho, santinèl ou ye. Gen moun, wè, wè, piske se ou Bondye plase kòm santinèl nan fanmi w, menm dlo nan je w pa ka koule. Wè, gen sitiyasyon, gon grangou k ap manje nan kay la, se ou y ap tann. Se ou wi. Se pa di m vin di w reziye w kote w ye a, men m di w ou pa twò prese pa fè jou louvri tann. Dayè, lè Bondye, de toutan lè Bondye a poko rive, ou pa gen anyen ou ka fè pou retire tèt ou kote w. Okontrè, ou wè si w fè yon lòt chemen nan fènwa w ap tonbe, nan ravin. Ou pa konn wè chofè k sou machin gen blokis, lè l fè yon wout li pa konnen, lè l rive anndan menm vire li pa ka vire pou l tounen. Se pa bat l ap fòse, l ap fwote machin li nan tout mi, paske l pa t gen pasyans pou l tann. Sa k fè m ap di w kòm santinèl, kòm kretyen, tann. Se pa reziye w anndan sitiyasyon an non, se pa sa m vin di w. M vin di w tann paske lè lè Bondye a rive, anvan lè Bondye a pa gen anyen serye k ka fèt. E lè lè Bondye a pa gen anyen k ka bloke. Ou oblije tann. Devan lè Bondye a, tan Bondye fikse a. Ou wè devan li poko rive, pa gen moun. Bon, m pral di w yon bagay ki pi zen nan vi moun ki kretyen, moun Bondye rele, moun Bondye plase. Gen de moun nan fanmi w ki bay tout moun sèl ou yo pa bay. Tout moun, ou rankontre yon moun li di men m tande entèl se kouzen w pa gen moun bon moun konsa. Ou menm ou pa ka di bon moun menm pou li. Paske Bondye pa ouvè kè l pou l ba ou paske w sa fè Bondye. Epoutan kou Bondye vle moun ba ou, gon seri moun ou pat janm konnen menm menm on rankont moun nan fè, li ouvè tout li menm ba ou pase lè a rive pou envestisman fèt nan viw, lè tan envestisman Bondye a rive, pa gen moun ki ka bloke sa fè kòm santinèl ou oblije tann. E twazyèm eleman santinèl la pral bezwen poul viv se tèt ansanm. Ou wè si nou pa ini nou. N ap mouri youn pa youn. Si n pa ini nou, si n pa mete nou ansanm, n ap pèdi youn pa youn. Se poutèt sa nan lame gen yon teknik. Yo mete yon moun kouvri yon moun. moun k ap kouvri a, gon lòt moun k ap kouvri pou li. E menm moun l ap kouvri a ap kouvri pou li. Paske si yo lage l pou kò l, y ap touye l. Se poutèt sa, ènmi yo nan fim yo, yo veye lè w pou kò w, li tou kase kou w. Si w pretann kòm santinèl ou fò pou kò w, ènmi an ap kase kou w e l kite w atè. Sa k fè m di si n pa dakò mete n ansanm kòm santinèl, n ap pèdi youn pa youn. Kòm santinèl, nou pou n make tan nou, nou bezwen antann nou. Sè Jètrid, m bezwen w kòm santinèl. Gen bagay pou m fè, pou Bondye fè l avè m, pou yo sonje lè m te sou latè, gon priyè se lakay ou pou m fè l. Gen bagay pou l mache nan vi m, se legliz la pou leve men. Poutan plen bagay Bondye ap fè avè m, m nèk stak nan priyè Bondye. Men gon bagay se ant legliz la. Pyè pa t janm konn priye. Ki an fè lè Ewòd arete Pyè, se legliz la k antre nan lapriyè pou Pyè. E Bib la di, amezi legliz la antre nan lapriyè pou Pyè, gon zanj ki desann al pran Pyè, l di, met senti w. Paske ou pa fèb ankò. Èske legliz la konprann sa m ap di la? Zanj lan di Pyè, piske w gen yon ekip santinèl ki kanpe pou ou, ou pa fèb ankò, met senti w. Li di Pyè, met sandal ou nan pye w. Ou pa vilnerab ankò. Paske santinèl yo kanpe pou ou. Bondye a chante l di santinèl vijilant sois au poste jour et nuit. Menm si w pa ta gen rezon pou kanpe devan Bondye pou ou, kanpe devan Bondye pou mwen. Pase gen nouvèl lè w konnen de on santinèl, gon santinèl ki tonbe l ap afebli w. Gen de moun ki tonbe sou wout la lè w aprann li tonbe l febli w. Gen de nouvèl ou resevwa de moun ou ma di m sa w vle, lè w resevwa nouvèl la gon fòs ou pèdi. Poutèt sa kòm santinèl nou oblije regwoupe nou, si n pa regwoupe nou n ap pèdi yonn pa yonn. Sa fè lontan anpil nan nou tonbe deja paske nou chak pretann nou fò n ka defann tèt nou, nou tonbe. Maten an kòm santinèl nou bezwen regwoupe nou yonn kouvri pou lòt pou n pa pèdi yonn pa yonn. Gen de moun ki grangou nan mitan nou se paske li kwè 25 goud li a te ka fè richès li. Epi l al achte yon bagay li pa t mande pyès moun konsèy, bagay sa pa vann ankò, li gate nan men l. Paske l te kwè 25 goud li a te ka fè l rich. Poutan si jamè l te vin kote yon moun pou di l te vle al fè yon kòmès wi, sa w wè k ap vann kounye a, se sa w wè k ap mennen. Èske mayo sa si m achte l l ap vann? Yo t ap di l mayo sa pa vann ankò. Pa bezwen al depanse kòb ladan l, sa pa vann ankò. Sa fè maten an kòm santinèl nou bezwen kanpe youn ak lòt. Gen moun ki di ok mwen menm mwen prè pou m antann mwen ak moun yo men moun yo pa antann avè m. Men ki jan w ap fè konnen si w prè pou w antann avè yo, si w pa janm eseye antann avè yo? Jezi Kris bezwen mesye yo desann yo, li menm li desann li. An ou bezwen tout moun wi. Moun yo pa janm wè ti fi sa pa janm souri a moun. Konbyen fwa ou souri avèl li pa souri avèw. Antann pou n antann nou, mete nou yonn ak lòt. E kon kòmanse dakò ke san entèl nou fèb. San entèl nou fèb. Mwen menm, mwen, m t ap di sa Repiblik Dominikèn nan fòmasyon m t ap fè, m di mesye mwen menm gon kantite priyè m pa fè kounye a, se paske gen nèg ki fè priyè sa yo pou mwen deja. M pral konprann, m pral fè w konprann. Gen kontak m genyen, se kontak pastè Chanky yo ye. Pastè Chanky ban mwen yo, pastè Chanky fè m pale a moun yo. Men pou pastè Chanky te sot andeyò kote l soti a, pou l vin Pòtoprens, pou l parèt, l oblije jene, l oblije griji jenou l pou l parèt, pou etwal pa l la briye. Ò, dèlò ke etwal pastè Chanky a briye, etwal pa m nan pa twò lon pou l briye paske l avè m. Tout jèn pastè Chanky t ap fè, m pran Dèlma pou te mete yon vil apye, se pa t pou li, se paske dèyè l la m te kache. Pastè Chanky pa t konnen, men dèyè l la m kache, kòm santinèl pastè Chanky, m oblije mete m anba l pou m parèt. Kòm santinèl, a kèlke nivo ou ka priye, gon lòt moun k ap priye pou ou. Pa monte ou pa pi wo. Ou oblije antann ou ak lòt yo. Si w pa dakò antann ou ak pyès moun, w ap pèdi. An ou cho, zam ou nan men w, w ap atake, men ak kiyès sa k ap kouvri pou ou? Ou pa ka atake san kouvèti. Admettons, legliz la ta yon espas mizikal. Epi gon moun legliz la ki ta chwazi se li ki kibòd la epi l ap jwe yon konpa. Epi gon lòt ki chwazi se batri a l ap jwe reggae. Epi lòt la chwazi se gita li ye, l ap jwe blues. Ou wè eta legliz la? Chak moun ap fè afè pa yo. Se sa k fè legliz la, piske se baz santinèl yo, la se yon ti baz pou lame selès la. Lame syèl la, la se yon ti baz tou. Piske se yon baz, nou oblije atann nou pou n fè parèt lame ke nou reprezante a kòm santinèl. E kòm santinèl, m te di sa deja, ou antann ou a moun, w ap make non kòm moun ki t antann ou a moun, ou fè siksè. Si w pa antann ou a pyès moun, lè w fin ale, lè w fin mouri, lè w fin ale ou pa kite anyen, tout moun ap di w si jamè entèl te antann li a moun, ti tè sa l t ap genyen. Paske gen moun ki tèlman panse l fò, menm yon tè l pral achte, l pa met moun okouran non. Se lè yo fin pran kòb la nan men l, yo di tè sa vann deja, e lè sa l vin mande priyè, pas, m achte yon ti tè, e yo pran l, e m pa konnen, e ka sa e lapriyè. Men anvan w t al achte l, ou pa t konnen fò w te lapriyè. Pase, e ti fi m nan t al nan yon bagay la pou travay, e kounye a la yo di, Jan m wè bagay la, e bagay la rèd wi. Men anvan l t ale, al kot de twa byeneme pou priye pou li. Ah, ti fi m nan vwayaje rive lòt bò a, l pa ka, men anvan l ta prale a, sa k fè legliz la pa t ka konnen pitit ou a t ap. Ah, li pa ka travay, leve l nan lapriyè, men legliz la pa t konnen. Legliz la pa konnen nou vwayaje. Ou pa reyalize si anvan l t ale, de twa lidè legliz la te poze men sou tèt li, yo di l bo a la gras. Jan pastè Alain di la, ak onksyon legliz la, legliz la akonpanye l. Depi nan èpòt la, l ka gon je sou li pou l ba l yon travay. Gon sèvitè k vwayaje, misye di li nèk chita sou yon plas konsa, epi yon blan di, w ap travay? Misye di non, blan di, demen nan tèl lè, m on kat. Misye tou travay. Men, lè sèvitè sa, lè li t ap soti, li pa t soti pou kò l. Li t antann li a yon gwoup moun. Li soti, li soti a, li soti a. Li lib. Se la n ap pèdi a. Gon pil tan nan vi nou k pèdi paske n pa dakò antann nou yonn ak lòt. Moun nan ansent li pa vle moun konnen. Li pa vle moun konn si l ansent. Lè yo di ou ansent, l ap fè mari, li pa vle moun konnen lè vant lan moute. Menm si nan fanmi w gen moun k ap manje pitit legliz la, se pou vit. Dè kretyen, m pa ka la pou m pè pou moun pa manje m. Mwen menm, mwen menm. M pa, ou non, li ka pa menm pou ou. Men mwen, lè m la, moun pa ka manje m. Dè, nenpòt kote m ale, moun pa ka manje m. Bon, m gen Jezikri nan lavi m deja, kòman w fè manje m? Kounye a la, si kòm jèn fi ki fenk marye legliz la, kòm dam marye, ou ansent, se pou alèz pou di byeneme kòmanse leve m nan lapriyè. Paske gon fenomèn sezaryèn k ap devlope la, ou bezwen yon mèt pou kondwi w depi nan premye mwa gwosès la jis nan nevyèm mwa, jiskaske w antre lopital la, ou bezwen yon men. Afòs ke n pa p antann nou, se lè w rive, yo di se fann yo pral fann ou, ou rele pastè, ou di ba. Nou pa santi n ap pèdi. Nou pa santi nou chak pretann s on baz nou ye, nou chak on baz. Nou chak s on sòlda. Nou tout nou s on baz. Nou pa ka pretann nou tout, nou tout, non. Lame syèl la pa konsa. Si nan pnh la l pa konsa, nan syèl la l pa ka konsa. Si w wè yon polisye pou kò l nan lari l ap fè afè pa l wi men nan prensip la yo pa janm lage yonn pou kò l al ranpli misyon kòman l t ap fè kapab. Se poutèt sa Bondye mete n isi a menm wi pou nou yonn ka antann nou a lòt. Men baz sa tèlman kòmanse dekòde de nou pa gen disiplin sanble nou yonn vle tire sou lòt. nou yonn ap tire sou lòt. Nou pa gen sou kiyès pou kiyès ki ka ban n kouvèti, paske nou yonn vle bwake sou lòt. Nou pèdi fil nou, nou pèdi pozisyon nou. Nou yonn vle mete nan lopozisyon ak lòt. Tandike santinèl yo mete n nan, se pa pou n kanpe yonn kont lòt, men se pou n kanpe yonn pou lòt. Maten an, m vle w sezi e konprann sa maten an. Nou oblije antann nou pou n fè siksè ansanm. Sou tout plan nan vi nou, nou oblije antann nou pou n fè siksè ansanm. Kòm kretyen, gen bagay Bondye ap favè w, ou oblije jwenn yon moun pou pataje yon konsèy avè w. Lè m fenk konvèti, m pa t gen soulye, m te di Bondye ban m pèmisyon pou m chite lè m gen soulye m a tounen. Epi m te kwaze pastè Claude Doutance. Pastè Claude Doutance di m, pitit gason m wè kote w ye a, lè Bondye janbe w la, ou p ap janm tounen nan. Men m te bezwen pastè Claude Doutance pou pot mesaj espwa sa. E depi lè l fin di bagay la, genlè gen mach eskalye m pran yo pa 3. M pa wè pa gen soulye ankò. M pa bliye l pou lè m wè yon nèg san soulye pou m pa monte sou li. Men m pa ladan l ankò. Kòm kretyen gen sitiyasyon ou rive w ap bezwen yon moun. Gen konba espirityèl ou ye, w ap bezwen yon santinèl pou kanpe avè w, pou tire de flèch pou ou. W ap bezwen yon moun. W ap bezwen yon moun. Men kòm moun sou latè, ou pa ka viv san moun. Kòm moun, ou pa ka viv san moun. Gon kòmès ou pral fè, ou oblije, ou bezwen yon moun pou met avè w pou fè l. Swa l met kòb la oubyen l met ide a. Apre sa w ap pèdi kòb la. Paske gon moun ki konn kot bagay la vann pi ba pri, si w pa janm pale la moun w ap pèdi kòb la. Kòm moun sou latè, m di kòm kretyen n ap bezwen de moun pou kanpe avè n dan lapriyè, de moun pou ka konseye nou, oryante nou sou nan wout espirityèl la wi. Men kòm moun, gen lekòl ou pral met pitit ou oblije tcheke yon moun pou di men kote m pral mete l. E si w te pran san w, yo t ap di w lekòl sa pa met pitit ou ladan l, ou pa ta pral gate timoun nan. Gen lekòl malgre yo gen non, men yo gate timoun yo. Men si jamè lè w ta pral mete l, lè w te mande yon moun konsèy, li t ap di w non, pa al la. Men tèlman nou kwè nou fò pou kò nou, n ap pèdi youn pa youn. E m ap di w sa, chak fwa youn nan mitan nou pèdi, nou febli. Chak fwa youn nan mitan nou pèdi, nou febli. Poutèt sa, kòm santinèl, nou oblije antann nou, tande. Nou oblije antann nou. Pou nou fè kòmès yo, nou oblije antann nou. Sou tout plan nan vi nou kòm santinèl, nou oblije antann nou. Pou n ka pa fè parèt vizib lame nou reprezante a. Ke Bondye beni nou. An nou fèmen zye nou. Sa ki pou ou aprann. Nouri li.